Laprès an jeneral. Laprès an jeneral. Nou menm, nou se moun ki pi jwenn plis dekourajman, tann pou nou jwenn ankourajman, sitou nan katye popilè. N ap pran de Site de Dye, n ap pran de Gran Ravin, e n ap pran de Tibwa, e n ap pran nan Fò Senklè, jiska premye, rive jiska senkyèm, menm Kafou Fèy, e n ap desann nan Plafon, n ap pran Bèlè, n ap pran Riyèl Maya, e n ap pran Lasalin, kòm se yon zòn li menm, li pa gen pèp ladan l ankò, se pouvwa a ki etabli ladan l, nou mete l aryè, e n ap pran Fò Dimanch, n ap pran Chansèl, n ap pran Riyèl, antanke de blòk 1 an, men Lasalin ò. E ni Wòf tou, paske laprèv è byen grand, te gen pawòl anpil, 13 novanm, se te sou Wòf ki te bay sekou nan Lasalin, jounen jodi a, se yo k kanpe pou yo detwi nou tout ankò. Yo vin kopere a pouvwa a pou yo detwi blòk 1 an, m vle di, Fò Dimanch, e Chansrèl e Riyèl. E laprèv è byen gran, kòm m voye yon kout chapo pou kòmandan Simo ki sou pis la, mò drapo a, li t ap pale yè. Li fè konnen ke l tiye 3 chimè. M ap fè w konnen w pa tiye 3 chimè, w tiye 3 sitwayen, ou mete dlo nan zye yon pakèt jèn nan zòn nan. Poutèt kisa? Poutèt kad politik blòk 1 an, li pa mache nan kad politik pouvwa an plas la, yo vle detwi nou. E m konnen pouvwa pa janm pou yon ti gwoup, pouvwa se popilasyon k pouvwa. Nou menm, n ap mande jistis avèk cha sa k ap plede vin ba moun pwoblèm. Yo tiye 3 jèn gason pou nou, Yvenson Joseph, e Fritz, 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 a mwen, sa echape m de siyati a, Fritz, Fritz Frevril, e yo tiye yon lòt eleman, nou va echape non an, ki nan mòg la, nou gen 3 ka nan mòg. Nou menm, kòm Jovenel di l ap remèt 2022, 2021 fò l bay pouvwa paske fò blòk 1 an jwenn yon sekou. Paske toutotan nou pa kanpe nan lojik li pou n ap tiye moun nan manifestasyon, pou n ap mache tiye moun k ap fè opozisyon anfas li, nou menm, se nou k pou mouri. Mwen menm, kòm fanm malerèz, Ti Jinyò mete m deyò nan Lasalin. E nou konnen sa deja. Tiye pitit mwen, rache pitit mwen deja. Se li ki etabli nan Lasalin la. Nou menm, sitou pou mwen menm, m ap mande jistis. M pa mande jistis avèk Jovenel non. Paske pouvwa sa a, li vòlè kòb Petro Caribe a deja an afè. M ap mande jistis avèk dwa imen, kit etranje, kit sou le teren Ayiti, pou ki met men sou pwen sa a nan blòk 1 an. Kòm yo te al entimide Pierre Esperance nan biwo l, m konnen pouvwa a pa dakò moun k ap pale byen, pouvwa pa dakò yon gwoup jèn gason ki di non a enpinite, ki di non a kraze, brize, ki di non fòk lavi chè a leve. Li di, gwoup la di, gwoup jèn gason, sitou nan gwoup baz blòk 1 an, se travay yo mande. Yo pa kriminèl, yo pa mechan. Sa k fè pa mechan? Gad kot Ti Tony ap fè milyon. Gad kote Lisyen ap fè milyon. Gade kote Bosa ap fè milyon. Si n te mechan, fò n ta pran bagay sa yo pou n ta bay popilasyon k ap mouri afen an grangou, pou yo ta ba yo manje. Nou menm, nou sèmante 7 fwa, 77 fwa, pa janm gen de goumen. Goumen pou pèp la e pèp k ap gen pase. Nou menm se pèp Moyiz la nou ye, nèg sa yo se Fawon yo ye, e nou menm n ap jwenn jistis nou kanmenm. E nou mande jistis pou Ti Jinyò. Mwen PDCPJ mete papye dèyè l pou arete l epi l fenk ap kale bouda l la. Epi y ap pede arete jèn gason nan geto ki pa menm fè anyen mal. Nou menm nou mande jistis pou tout bagay sa yo. E nou menm, trè byento nou va fè yon manifestasyon nan blòk 1 an, apa enpinite, apa grangou, apa delojman, paske nou menm, Bondye te voye nou tout pou n viv. E sa k fè Desalin pa t janm tiye nèg tèt wouj sa yo, jounen jodi a yo mete yo an farawon, pou yo pran yon ti gwoup nèg a zam, ba yo 400 000 dola. pou vin tiye rès popilasyon. Nou menm nou mande jistis pou blòk 1 an, sitou pou Fò Dimanch e Riyèl e Chansrèl, paske lè n te kouri, lè Pyero, lè Fredel Monchery te vin fè masak nan Lasalin, se la nou te jwenn soulajman. E n te soulaje anndan sou waf nou, men kounye a la l vin vire devan dèyè, li trayi nou, men nou menm nou mande jistis avèk cha sa k ap ba nou pwoblèm nan. E cha a, l ap rete. Cha a pa ka achte. Mesye ap tann li anba a pa ka lè l ap vini, n ap pare pou yo. E nou p ap kouri pou yo, e yo pou kouri pou nou. Mèsi laprès. Di nou nan ki sitiyasyon 3 jèn sa yo rive pèdi lavi yo? 3 jèn sa yo nan sitiyasyon yo oblije pèdi lavi yo, se pandan yo kanpe, mesye Boulos mete yon bagay lave men akòz de kole kowona a, epi yo mete l nan do moniman Desalin nan, epi 3 jèn yo te chita, yo fin manje lakay yo a 3 zè, epi y ap pran ti van. Bagay nan geto a, lè w chita ou pa ka pran van lakay ou e deyò al pran van. Pandan yo chita, epi cha a parèt li vide bal, li tiye tou de twa. A wi, sa li tiye 3 asasen li tiye? Li tiye 3 asasen. Sa nou menm nan zòn Fò Dimanch lan nou di pou sa? Nou menm nou mande jistis pou 3 jèn sa yo. Yo antere deja? Yo poko antere yo nan mòg. E pa gen zen goud pou yo antere. Èske fanmi moun sa yo se nan zòn nan yo grandi, jèn gason sa yo? Bon, moun sa yo pitit zòn nan menm. 3 timoun sa yo soti nan riyèl menm yo fèt. Nan riyèl. Riyèl la vle di se vwazen Fò Dimanch, se vwazen Chanstrèl. Men gen lòt enfòmasyon ki ta fè kwè ke gen plizyè lòt moun ki pran bal ki lopital, èske se konfime? Wi, gen plizyè lòt moun ki pran bal, ki lopital, pa menm gen lajan pou nou okipe yo menm. Pa egzanp, gon jèn gason nan pran bal la, 3 bal nan pye l la, pye l kraze. Li rele Jackson Alexandre. Dans un premier temps, m konnen Mikanò se te alye nou, kòman sa va? Bon, pitit trayi manman, manman trayi pitit, papa trayi pitit. Nou pa etone. Paske Jida te trayi Jezi. Men kounye a la, si tout fwa ke m konnen gen komisyon dezameman yo menm ki la, ki ap chache fè lapè avèk plizyè geto, èske yo poko janm kontakte okenn nan nou pa rapò avèk sa k ap rive nou pa bò isi an? Bon, dezameman an, li fèt vre. Yo fon senaryo Lasalin paske pouvwa te fin bay baz chabon avèk baz bò lakwa a bourik vin tiye moun nan Lasalin lè nou kouri vin pran refij nan Fò Dimanch, nou kouri vin pran refij nan Chansrèl, nou vin kouri vin pran sa se moun Lasalin yo ki vin pran refij nan Riyèl epi yo menm yo fin pran pouvwa fin etabli nan Lasalin epi fè plowonas li fè ti jan mete 3 zam pa bon kòm dezameman. An sa vle di son fo, yon fo. Fake! Anojou la, ou pase sou boulva w ap wè yon pakèt nèg a gwo manch long. An ki sa vle di ke yo ta vle fè n konprann ke dezameman an se sou lafòm, se pa t yon dezameman. Sou lafòm pleyonas paske dwazimen met dwèt li sou masak Lasalin nan. Yo menm y ap fè fim. Mèsi. Mèsi radyo. Nou anndan Fò Dimanch, kote nou te vin refijye nou apre tout bagay ki te fin pase yo. Lè nou pale de bagay yo, nou pale de masak Lasalin nan. Nou menm nou se jèn Lasalin. E nou vin pran tout detant nou la nèt. Ap vin rive kounye a la. Sa ap vin rive pandan nou nan Fò Dimanch la. E n ap viv anndan Fò Dimanch, nou pa viv an kè sote non. Men sa k vin pase kounye a la, se ankèt. Lè nou pale de ankèt yo, nou pale de Kiska, Junior, Babekyou, ki vin kanpe kòmsi yo menm yo di konsa, bon, gen de seri de bagay yo p ap kite nou gen chans pou nou reviv yo nan zòn sa yo. Paske yo gentan fin pran Lasalin, nou menm nou vin nan Fò Dimanch. Lè m pale de masak la, se kòmsi pi gwo ankèt nan zòn nan, moun ki te konn kenbe zòn nan, moun ki te konn ap goumen kont koripsyon, kont vòlè nan zòn nan, yo kanpe, yo fè yon ankèt konsa, yo tire. Se èks, Kiyès ki tire? Kiyès ki tire? Daprè nou menm, sa ki tire yo a, se Mikanò. Mikanò pase pèp la, la, pase la, se maten. Kòman, aprè lanmò Elso, kòman n ap viv la? Aprè lanmò Elso, tout fòm ba nou prese pou nou fè nou konnen nou p ap pase nou. Fòk nou mete nou deyò nèt nan zòn nan. Yo mande fòk nou menm, y ap repouse nou nèt. E nou pa gen kote pou n ale anndan zòn nan. Yo gentan fè pèp la wè, aktyèlman la, medya a, pandan w ap filme, fòk ou gad zòn nan byen, w ap wè zòn nan se yon zòn ki an tristès, ki blanch. plizyè moun nan zòn nan gentan kite blòk la. Laplipa presyon anndan blòk la. E pou le moman, toujou gen yon cha k ap plede ba nou pwoblèm. Yo fè nou konnen se pa nou ki t ap fè sa, k ap mache pran asasinen nan tout katye popilè. Lè nou pale de katye popilè, nou pale de Priyèl, nou pale de Fò Dimanch, nou pale de Chanswèl. Paske se 3 zòn sa yo ki pa kanpe avèk lòt nèg sa yo ki vin met ansanm nan blòk 1 an pou yo vin met ansanm. Lè m di yo met ansanm la, vle di yo gentan konnen pèp Lasalin nan se nan Riyèl li ye, se Fò Dimanch li ye, se Chanswèl li ye. Sa vle di yo gentan di konsa yo pa fonksyone avèk pèp Lasalin ankò, paske se yo fonksyone, yo pa pouvwa. Men, nou sonje. Mèt ban m yon moman nou menm nou te gen ak, dakò? Wi, gon moman, tout lè Ti Junior te met ansanm avèk Krisla, ansanm avèk Barbecue, avèk Iskal, te vin masakre nou anndan Lasalin. Li te tiye dè milye de moun. Nou gen prèv bagay sa yo sou rezo sosyo, nou kapab wè l. Men Mikanò, nou te ap pran refij kay Mikanò. Mikanò te ba nou detant lakay li. Men sa k vin rive kounye a la, nou pa konnen si se sa k rive. Li vin trayi nou. Li vin met. Sa vle di Enso te zanmi Mikanò? Wi, zanmi, zanmi, zanmi. Men kòman fè li deside pou tiye l? Ah, jiska prezan nou pa ka konprann. Nou pa ka konprann jan misye tiye misye a, men nou konprann sèlman misye tiye misye pou gwo kè, paske li menm li gon gwoup nèg ki toujou kraze zòn nan, kraze blòk la, misye t ap goumen kont sa. Kisa nou gen nan zòn nan kòm, kisa nou genyen kòm sou bagay pou popilasyon an fonksyone? Kisa nou gen nan zòn nan pou popilasyon fonksyone? Tout sa n ap fonksyone nan zòn nan la, nou fonksyone l depan de nou. Paske nou pa gen leta k vin pase wè nou nan blòk la, nou pa gen yon moun kòmsi k ap voye je sou nou nan blòk la. Tout sa nou fè, nou fè l depan de nou. De ki aktivite moun yo viv nan zòn nan? Aktivite moun yo viv, lè w pale de aktivite moun yo viv, paske yo toujou di w gon bagay, depi w fèt, ou gen toujou sèlman tout tan. Men kòmsi pou bay leta ta pase wè nou nan zòn nan pou ta pot èd ba nou, pou ta pot soutyen yo, nou pa jwenn sa non. Ebyen sa ki gen rapò avèk maladi ki deyò la, kòman sa ye? Kòman nou menm nou. Maladi kowona? N ap sibi yon vrèman yon gras ensekirite la. Wè, wè. Sa vle di moun yo anndan djeng. Ok. Sa vle di moun yo ap kite zòn nan, yo yon lòt kote, yo kouri dèyè yo, yo vin bò isi an, yo tiye responsab ki te nan tèt zòn nan. Wè, wè. Men èske zòn nan, aprè lanmò l, se yon lòt moun ki responsab? Non, zòn nan aktyèlman la se jèn k ap jere. Kòmsi mwen menm, mwen se jèn zòn nan. Lòt se jèn zòn nan. Yo gentan konnen si yo kouri, yo pa gen kenn kote pou yo ale. Ok, sa vle di nou oblije kanpe nan fè fòs nan zòn nan. Lè n ap fè fòs nan zòn nan, nou pa fè paske nou pa gen zam nan men nou, nou pa gen anyen nan men nou. Just nou menm nou asepte chache chemen medya pou nou fè vwa nou pase, pou nou gon souf anndan blòk 1 an. La nou pran sa jèn yo di moun yo, la mwen sot pale di gen 3 jèn ki mouri. Èske jèn sa yo e jèn ki te viv nan zòn nan? Timoun zòn nan, natif natal, timoun blòk la. Men depi kilè nou menm nou kòmanse fè fas avèk jan de pwoblèm sa yo anndan? Ah, nou kòmanse fè fas avèk pwoblèm sa yo depi 13 novanm, anndan Lasalin. Ah, sa vle di se anndan Lasalin nou t ap viv? Wi, anndan Lasalin nou t ap viv. Kounye a nou vin Fò Dimanch. Nou vin Fò Dimanch, nou vin refijye nou. Ok, Fò Dimanch, gen lekòl, sant sante, kisa k genyen menm kòm estrikti anndan? Ah, pa gen anyen kòm estrikti la. Tout sa k gen, tout sa k gen anndan zòn nan la, se kòmsi se bagay demagoji. Mwen menm, mwen menm mwen gentan rive nan yon nivo, m panse m gon blòk mwen menm m ka fè yon ti bagay, ou konprann sa m di w la, pou m ede jèn zòn nan, m ede l. Men si e pou leta, nou pa gen okenn estrikti leta anndan zòn nan menm. La, fondasyon, fondasyon sa pou kiyès li ye? Fondasyon an, se yon bagay ki la depi lontan. Li la depi lontan, se yon bagay ki nou pa janm jwenn moun pou ede. Se kraze l rete l ap kraze, ou gade lè w ap fè yon bagay konsa, ou wè l te ka gen anpil bagay li te ka fè. Men nou pa jwenn moun sa yo. Vrèman se n ap mal viv. Nou pa gen okenn lwazi nan zòn nan la. Nou pa ka sòti, nou pa gen dlo. Kite mesye an pale. Nou pa gen dlo pou n fonksyone. Nou pa gen bon dlo pou n fonksyone. Se dlo kamyon ap pot pou nou la, nou pa konn kote yo sòti. Nou pa gen tiyo, nou pa gen okenn, menm kote pou n fè bezwen nou, nou pa gen. N ap viv nan move sitiyasyon. Pou n sòti la, se veye n ap veye anwo veye anba pou n fwe kò n nan yon kamyonèt pou n rantre paske zòn nan, zòn nan, yon zòn ki sible li ye, ou konprann? Se yon zòn ki sible li ye, tout kote. vize bò tout zòn anvwazinant nou yo la, vize bò isi an la pou yo kraze bò isi an la. Anpil moun bò isi a kite lakay yo depi semèn dènyè la, tout mèkredi a, tout jodi a la moun ap kite kay yo. W ap, epi w jwenn anpil pòt kay fèmen bò isi a, se paske pa gen moun, tout moun yo ale. E koz a rimè, y ap vin kraze bandi, ap vin kraze bò isi a, paske bò isi a yon zòn ki pi poze, ou konprann? Si w wè moun nan soti anlè Site Solèy, depi l rive la, l rale yon souf. Li soti anba lavil, kou l rive deyò a la, l rale yon souf. Li rive estasyon Gonayiv, li rive bò Chansèl, li rale yon souf. W ap wè moun nan kanpe, l chita. Menm lè moun nan t ap kouri a machin nan dènye vitès, kou l rive la, li rale yon souf paske l konnen pa gen anyen ki ka fè l. Enben kounye a la zòn nan vin vrèman sible nan, vrèman sible nan men nou. Ou menm ou abite nan zòn nan lontan? Wi, nan zòn nan m abite. E la m fè biznis mwen, la m bay. Pandan m ap fonksyone a la, kou laprèmidi la, oblije m al chache yon kote pou m dòmi paske twòp rimè nan zòn nan, chak jou rimè ap rantre, bò sit di l ap vin kraze, bò laba di l ap vin kraze. Se lematen m oblije vin fè sa m ap fè a la, kou laprèmidi m oblije al dòmi. Ki aktivite ou fè nan zòn nan? Tonmtonm lan m fè. Sa vle di la ou al vann nan lari? Wi, m vann la, m vann nan lari. Ak ki santiman lè w ap soti nan lari an ou al vann? Avèk pè, avèk pè paske m pa santi m byen. Menm pou m al achte l lavil la, pou lè m ap vini avèk li, pou m kanpe yon kamyonèt. Se oblije m oblije al bò bouch chofè a, m di chofè a tèl lage m tèl kote. Ah, sa vle di ou pa ka di sa pou moun tande? Menm moto m pa ka oblije kanpe m di chofè moto lage m Fòdimanch lan. Ou konprann? Sa vle di si w di sa a wot vwa, ou gen pwoblèm? Wi, m pa konn kiyès ki dèyè, ki kanpe dèyè estasyon k ap siveye ki kote moun ap pran machin, ou konprann? Ou pa ka oblije menm, menm lè w ap sot Dèlma w ap desann la, ou pa ka di chofè a la, ou pa ka di ou pral tèl kote, ou konprann? Sa sa di w lè w ap viv nan yon kondisyon konsa, ou pa ka di men kote w prale lè w nan lari? Kidonk, se yon vye vil li ye. Paske lontan li pa t konsa. Se yon vye vil li ye, li pa t konsa lontan. Lontan tout moun te konn viv alèz. Ou ka leve lè w pase moute Site Solèy. Li konn minwi, m konn nan vèy de nwi Site Solèy, m ap desann anba isi an. Men kounye a m pa ka menm oze pou m menm janbe ansèy la la. Ou konprann? Ou gen pitit? Wi, m gen 4 timoun. Ok. M oblije, timoun mwen oblije pa viv paske e mwen ki oblije ap viv yon vi pentad. Pandansetan si m ap fè sa la, sa k pou di, yon moman la w pa tande, nèg yo anvayi bò isi an la. Ki nèg yo sa? Bandi, lòt bandi, bandi ki gen pwoblèm a bò isi an, nèg Babekyou, nèg Izo, nèg Ti Jinyò, ou konprann? Se yo. Se tout yo k ap voye rimè, k ap voye rimè di y ap sesi, y ap vin bò isi, y ap vin kraze bò isi, y ap vin bò isi la. E bò isi la, se yon kote. W ap sot nan lari a, w ap, depi w ap vire la deyò a la, pa gen yon moun k ap di w menm, k ap menm oze mande w menm 5 goud. Oubyen k ap vin kanpe w, k ap di w ban sa k sou ou a. Pa gen nan zòn nan la, pa gen vye vi sa. Moman 3 mwa grèv ki sot pase a la, kamyon ap flanbe deyò a la devan la, pa gen moun k ap kanpe yo, k ap bay. Men, se koz sa, yo bezwen fè anpil vye zak bò isi an la, e sa k fè yo sible zòn nan pou yo kraze zòn nan. Ou konprann? Men kisa w ap mande yo? Non, n ap mande lapè. N ap mande Leta konsène yo pou yo etabli yon lapè, pou yo mete yon sekirite jeneral nan tout peyi a, e pa sèlman bò isi an, se tout kote nèt. Se pa kesyon mete cha blende, si yo 3 4 moun kanpe, tire sou moun, bay moun bal, e pa sa ki esansyèl lan. Se inikman vini mete yon lapè pou tout moun kapab fonksyone byen, pou tout moun kapab viv nan zòn nan, pou dòmi, pou bagay, paske se la anpil ti malere ye, se la ou ka jwenn yon ti kay meyè pri. Ou konprann? Se la ou ka jwenn yon ti kay meyè pri, ou ka jwenn yon ti kay 2, 3, 4 mil dola. Lòt kote se 5, 6 mil dola, se kòb ameriken. Èske ou malere? Gon pakèt moun la ki kite la anviwon mèkredi, jedi. K al deyò, anpil yo kòmanse kouri retounen la ankò, paske grangou ap tiye yo lòt kote, yo pa ka bay. La yo ka vin la, nan menm la achte 10 dola tonmtonm. Men lòt kote 20, 25, 30 dola yo jwenn li. Konprann? Se 20, 25, 30 dola yo jwenn li lòt kote, nou menm inikman la, yo ka jwenn yon machann aleken, yo achte yon 15 dola aleken. Men lòt kote, kote y ap jwenn li. Kidonk nou bezwen lapè pou Leta, enstans konsène yo mete yon lapè jeneral nan tout peyi an, pou moun kapab viv anpè, paske se jèn gason nou ye, nou gen pitit pou nou voye lekòl, en, nou gen pitit pou nou voye lekòl, nou gen yon avni nou pou nou wè, pou nou fè, pou nou avanse. Èske toutan pou n ap viv nan lapèrè? Mwen menm pèsonèl k ap pale avè w la, m gen yon frè m yo te tiye Ti Paskazon, yon travay kote m te ye anlè a. Depi yo fin tiye misye a, depi m tande bri bal m varye. Konprann? Depi m tande bri bal m varye. Èske mwen m ka oblije ap viv konsa? Mèsi. Mèsi. Nan menm nan Fò Dimanch n ap viv nan zòn sa. Bon, monchè bòs mwen, zòn nou kraze la, nou gon dlo k ap, e pwoblèm nou gen la plis e dlo Dèlma k ap kraze nou la deyò a, paske dlo sa lè l fin la, l pase desann avèk fatra, l inonde tout zòn nan la. Paske nou ta bezwen yon de twa kamyon ranblè pou n gaye nan kote dlo a pase a oubyen traktè pou yo ta pase nan kwen andeyè a pou netwaye pou nou souple. Men yo di n ap fè fas avèk anpil ensekirite, zak ensekirite tou. Bon, n ap fè fas, men tankou ou konnen tout zòn kounya la e tout zòn yo ki gen pwoblèm nèt, paske W ap pase Fò Dimanch, w ap jwenn pwoblèm. W ap pase sou Raf, w ap jwenn pwoblèm. W ap pase Vilay, w ap jwenn pwoblèm. Sa vle di, pwoblèm nan e pa tout kote l ye. E pa sèl la senpleman, e pa tout kote. Men nou menm, kòman nou fè viv, nou menm sitwayen Fò Dimanch? Bon, nou mare kè nou pase kout bal pa kout bal, kòmsi timoun nou te gen la yo, nou retire yo, nou voye yo lòt kote. Nou oblije mare kè nou, nou rete, e pa tout moun ki gen nan men yo tankou pou ta peye kay pou yo rete. Depi kilè w ap viv nan Fò Dimanch? Bon, nou gen nenpòt 6 ou 7 jou la depi n ap viv la konsa, tout moun yo ale kite zòn nan, ou konprann. Kisa k fè yo ale? Bon. Èske se leta k vin mete yo deyò? Non, e pa kenn leta, lòt tankou lòt bandi k ap vin ba nou pwoblèm, k ap vin tire sou nou la. Enben, lè yo vin tire la, kounye a la, yo jwenn nou e yo tire sou nou tou? Bon, yo pa tire, yo pa jwenn nou, nou p ap rete paske ou gentan konnen bal la, e pa jwèt li ye, si w rete, depi l pran w, w ap mouri. Nenpòt ki jan w ap mouri. Sa vle di nou oblije retire kò nou. Konbyen ane ou gen depi w ap viv nan Fò Dimanch? Monchè, m pa ka pale w konbyen ane, paske mwen menm depi m piti e la m ye. E menm kay mwen e la m ye. Ki aktivite ou fè nan Fò Dimanch? Mwen menm manje kwit, m konn fè aleken le maten pou vann. Epi kounye a m vin pa fè l ankò, kounye a e mason m fè, sa m jwenn nan m travay. Konbyen timoun ou genyen? M gen 3 timoun. Y ap viv avè w? Wi. Yo pa la non, m voye yo Leyogàn, men m gen nenpòt lòt konbyen timoun ankò nan zòn nan la. Se kisa ou ta swete menm? Sa m ta swete, m ta renmen pou m ap viv nan zòn mwen an pè epi ensekirite sa k genyen an, pou n gen sekirite nan peyi n, pou n viv alèz. Apre sa, mwen m pa bezwen moun fè anyen mwen ankò, paske mwen m aprann metye m pou vit, m konn tout kisa m ka fè. Depi m gen sekirite nan peyi m nan, mwen m pa bezwen moun fè anyen mwen ankò non. Mèsi. Men mwen, men mwen, men eta. Men mwen. Sa vle di se la w ap viv? Se la m ap viv, la m ap viv. Menm kote ak kochon. Men mwen, men kay mwen. Menm kote ak kochon m ap viv. Lè lapli tonbe, lè lapli tonbe m pa ka, m pa ka rejiste. Kochon yo manje move bagay, yo voye move bagay, tout sant yo e lan tounen m yo rantre. Vin kanpe. Men mwen. Di nou non. Vini nou avanse, ou mèt avanse. Di nou non, kòman w ap viv andedan? La se lakay ou, se la w abite? Wi, se la m abite. Se la m abite. Lè w tande lapli tonbe, m pa ka viv, m pa ka viv, se menm kote ak kochon. Kochon yo konn rantre la, nenpòt bagay. Nenpòt bagay yo voye lan rigòl la, tout sant yo se lan tounen m yo, m espire yo. Bon, bon m santi m pa ka viv ankò menm. Sitèlman m wè m lan mizè, m lan pwoblèm. Dakò, avan yè la, lapli sa a tonbe la, menm kote, menm, menm kote anba kabann nan, dlo yo rantre anndan, m pa ka menm kote, menm pou timoun yo dòmi. Se e anwo la a m al dòmi kay kon moun, kon kon vwazinay anwo a la. M santi bon, m santi m bouke, men eta m ap viv. Ou avèk konbyen timoun k ap viv nan kay sa a? M avèk 5 timoun. Kote mari w? M pa gen mari. Kisa w fè kòm aktivite? Bon, m pa fè anyen. Lè m jwenn yon moun prete m yon 100 dola, se lè sa m al degaje m pou m ba timoun yo manje. Men nou konnen zòn nan ap fè fas avèk anpil ensekirite tou. Kisa, kòman w viv zak ensekirite yo? Ah, m reziyen m, bon se la m genyen pou m rete, se m reziyen m. Sa vle di lè w ap soti nan lari, ou pa pè? Ah, m priye. Paske se sèl manman Jezi k solisyon nou. Konbyen tan w gen depi w ap viv nan zòn nan? 2013. Ok. Depi 2013 m la. Depi 2013 se la w te toujou abite? Wi. Se kisa w ta swete menm? Bon m ta swete, m ta swete pou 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 peyi pou pou Fò Dimanch ta chanje. Chanje kòmsi pou gen yon lòt kondisyon de vi? Pou kondisyon de vi pou n ap viv tankou moun. Pou nou pa ta viv menm kote ak kochon. Se sa m ta swete wi. Ebyen si w gen yon demann ou t ap fè otorite yo, se kisa l t ap ye? Bon, si m ta gen yon demann pou m fè, pou l ta, pou l ta wè kisa l ap fè pou nou nan Fò Dimanch, paske mwen menm, mwen, bon sitou pou mwen menm se lan bò rigòl la m ye. Se bò rigòl la m ap viv la a. Bon, m santi m bouke, m santi m, bon, gen de fwa m konn kriye. Ok, esplike nou menm kòman sa ye nan kesyon dlo pou bwè, dlo potab. Èske nou gen bon dlo pou nou fonksyone? Dlo basen, gen de fwa lè w achte l nan bokit la, l tou blanch anndan bokit la. Li tou blanch, lè w bwè dlo sa a anndan, li fè w vant fè mal. Mèsi. Se depi yo fin avèk la yo pa fonksyone. Dakò? paske tout moun ki anndan zòn nan, tout abitan k ap viv nan zòn nan ap viv sou presyon. Yo oblije ekate zòn nan, nan moman m ap pale avè w la. Sa vle di, kèk ti grenn ki rete yo, se sa k pa gen kote pou yo fè. Yo oblije ap fè fòs avèk tout bagay yo. Men, kay sa yo, yo vid? Wi, tout majorite kay la. Gade, filme sa, w ap wè kadna. W ap wè fonde a, w ap wè tout nèt se kadna. Ou pa gen kèk grenn pòt pou fè an ap di nou. Se menm sèlman mwen menm mwen ka pale, m ka di, mwen gen, mwen kont pouvwa an plas la. De sa k ap pase anndan geto yo, li menm li pa janm chache wè jan moun nou menm k ap viv anndan geto a, kijan n ap viv. Se li menm ki kanpe pou Ti Jinyò, pa vle di sa se gwoup pa l. Lè nou pale de Ti Jinyò, de Babekyou, de Iska, sa se gwoup pa l, Sonson Rise Maten, on chèf gang ki kenbe zòn nan an otaj, ki pa vle moun fonksyone anndan zòn nan. Bon, anojou la, Ti Jinyò kenbe Lasalin an otaj. E gen 3 moun k ap viv anndan Lasalin, men nou menm ki pèp Lasalin nan, nou pa ka antre. Depi nou antre, l ap tiye nou. Men nou menm, kijan nou fè anndan isi a? Ki lwazi anndan isi genyen? Pou enstalasyon k ap gade lòt bò a, se ki enstalasyon li ye? Sa se kay Mezo ap gade. Kay Mezo. Wi. Sa se anndan Fò Dimanch ou ye la. La depi w anndan Fò Dimanch ou tou viv anndan kay Mezo. W ap konn pale? Non, li pa pale, li wè m ap travay. Tout bagay ta pale. Pale pou m ta pale a, se yon bagay ki pou ta fè pou ta plis pou mwen ekoute, wè sa m ap fè a. M ap fè moun sa fon ti pale. W ap fon ti pale? Enben se sa w pral di wi. E sa pou di a. Sa vle di nou wè kondisyon yo pa reyini la pou moun ta viv nan zòn sa. Sa vle di se kon nou wè moun sa yo pa p viv. Èske nou pa janm jwenn vizit majistra zòn nan kèlkonk? Non, nou pa jwenn bagay sa yo anndan zòn nan. Anndan zòn nan, tout sa nou fè, nou fè devan de nou. Bon, lè yo pale de mikwòb, y ap pale de ebola, kolera, sa k pase, sa k vini kounye a la. Bon, si e pa Bondye k ap korije sou nou, gade nan magout kote n ap viv. Ha? Ou wè kote w wè a la, e la nou dòmi. Tout sa w fèmen yo la, yo pa pak. Lè w ap gade, ou ta wè e kochon ta dwe anndan yo la, se moun ki viv anndan yo. Sa vle di kochon ap viv avèk moun ou menm kote? Non, nou gen milye pou moun nan. Tout sa w ap gade a, mwen di w, se bagay pou ta met kochon dòmi anndan l, men se moun ki dòmi anndan l. Pa gen yon non kote n ye la? Non. Fò Dimanch. La, se anndan Fò Dimanch, Site Tibwa. Lè w pale anndan Fò Dimanch la, gen yon non ki rele anndan Site Tibwa. Vwala, se sa. La, nou nan Site Tibwa la. Wi, anndan Site Tibwa. Alò, se Tibwa Fò Dimanch. Tibwa Matisan. Èske fè on ti pale nou de, nou wè, sa vle di lokal mezi a twouve l nan Fò Dimanch. Èske se moun Fò Dimanch k ap travay nan lokal, nan enstitisyon sa? Non, nou pa gen moun sa, nou pa gen moun Fò Dimanch anndan. Èske moun anndan faktori sa yo konn ede nou? Non, nou pa jwenn sa. Nou pa jwenn èd sa. Sa vle di yo pa janm ede nou yon jou? Non, non, non. Nou poko jwenn sa. Si moun ap ede nou, se pa, yo ta di konsa pou yo voye depite ba nou pou ede nou. Se pa de bagay zòn nan mande. Pa gen resous sante anndan zòn nan. Pa gen yon lekòl anndan zòn nan ki ta ede nou. Sa yo pa ede. Nou pa rekonèt moun sa yo ede nou. Men nou pa konn ofri al mande yo travay kèk jou? Wi, nou toujou fè sa. Yo pa bay. Lè n al mande travay kòmsi pa remet la, pa janm gen yon entèvansyon fèt vre. Men èske l pa, èske lokal sa pa janm sibi atak? Non, non, non. Bon, nou pa gen bandi anndan zòn nan. Nou pa gen moun sa anndan zòn nan. Nou gen moun k ap fè sosyal anndan zòn nan. Nou gen dè jèn k ap fè sosyal, moun k al lekòl. Points qui sont donc débattus à l'édition de ce mercredi 13 mai 2020 à l'émission Matin Débat sur Radio Éclair 100.5, également sur toutes les stations de radio. Vous voulez cette émission progresse également au niveau de la diaspora haïtienne. Haïti, sécurité. Qu'est-ce qui s'est passé?